Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Machann Zen Ayiti se sèl platfòm sosyal YouTube ki pa janm nan voye monte sou pèsonn. Nou pa vann zen. Sepandan nou toujou di w, prete nou je w ak zòrèy ou, pran ti chèz ba w, envite de twa zanmi kage byen kage sa w tande a, n ap ba w zen nètalkole. Fim k ap fèt! Fim k ap fèt! Bonjou bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa, pa bliye ke ou sou Machann Zen Ayiti. Mwen retounen fè videyo sa, non sèlman pa rapò avèk rimè ki t ap kouri a, e m pral di nou kisa m panse de koze ti rasta sa. E misye pale, m pral fè nou tande vwa l fwa sa a. Nou pral tande misye ki te deklare ke l te a kouvè e misye di ke l ap prepare l la pwochènman pou l antre nan palè nasyonal pou l al fè dezòd menm jan l te fè l la. Atansyon rasta! Palè nasyonal avèk palman an pa menm, byen ke jounalis yo di misye sa, misye di kòman l fè te rantre nan palè nan palman an, so li ka rantre nan palè nasyonal tou. Avan m antre nan detay yo, m ap di n pa bliye abone avèk chanèl la, e si w te gentan abone w kapab envite de twa moun fè l. Verifye adwat bouton subscribe oubyen s'abonner a, Klike nan klòch la. Depi w wè l sou pèsonalize retire l mete l sou tout. Dè ke w sou tout, ou kòrèk. Ann rantre nan koze a tou dwat. Tanpri souple, tout moun k ap gade videyo sa mezanmi, ede m rive a 200 000 abone. Pran videyo sa, pran link lan oubyen pran nenpòt lòt videyo, al pataje yo nan 5 a 6 gwoup Facebook tanpri souple fè sa pou mwen epi envite fanmi zanmi pou antre nan fanmi Machann Zen Ayiti a nou sèl ki fèl jan nap fèl la la nou inik nan fason pa nou. Donk janm te di nou an kesyon Ti Rasta, Ti Rasta Schneider Alexis misye bèl e byen li vivan li ansanm e se Don Kato ki al dekouvri misye kotel kache a. E donk misye nou te kapab remake foto l avèk Don Kato. Ok, nòmalman avan m pale, avan m di nou sa m gen pou m di nou an, ban m envite nou tande Schneider ki t ap eksplike egzakteman li gen pou l rantre nan palè nasyonal, on pakèt detay. Alexis Dave Schneider, misye avèk nou la a. Schneider, kòman nou ye? Di moun yo la non. Kòman w ye? Alo? Byen, byen Kato la. Alo, alo? Jiska mentenan la m byen, ma senatè Kato la. Bon, prezans mwen la pou tout militan ki te panse m mouri. Tout moun ki te panse m te disparèt, m la. Militan yo, di nou mobilize paske m la, n ap toujou la, fòk lit la kontinye. Prezans Ti Rasta la. Ok, donk Ti Rasta la, l pa mouri, se a kouvè ou mete ou. Donk men ou, menm moun lakay ou non pa konn kote w, menm w ap mache chèche w wi Ti Rasta. Non, men ou konn poukisa m pa fè moun lakay mwen konnen ke m la, e paske m gen gang depi lè m la se jou m te sòti anndan paleman an, m te sibi atak. Ok. M te sibi atak, se sa k fè ke m pa t mete moun lakay mwen okouran pou te di m men ki bò m ye, m te jis rete an kachotri. Ok. Men ou la, ou an sante, ou an vi, e jis a kouvè w met tèt ou. Mwen di jiska mentenan la ma senatè a la. Antonio cher ami. Ok, ok. Donk manman ou, ou di manman ou anfòm, ou pale avèk li? Wi, m konn non, kounye a maten an la m t ale mwen wè manman m, m pale avè l. Bon, jiska mentenan la manman m ap fè tèt cho toujou. Paske l pa ret kwè se mwen k ap pale avè l. Ok, ok. Enben, se pou voye chache manman w pou l ka wè w menm fizikman. Ok? Donk, e, men ou a kouvè paske ou te gen presyon ap resevwa, ou gen atak ou te sibi, donk ou mete w a kouvè, donk se pa, ou pa disparèt, e ou pa gen anyen k rive w, ou anfòm. E manman m ki t al nan Zenith yè a? Wi, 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 wi. Donk sa vle di ou anfòm la, ou di l ou anfòm. Non, jiska mentenan m anfòm la paske bon. Ok, ok. Enben, e donk rimè a li m panse. Bon, bon lòt bagay m ap di nou tou e, tout tan m te fè m ret nan kache a, ap tande nou anpil. M remèsye n pou batay la. Paske fò lit la kontinye. Di tout militan yo sa rasta pa mouri. Fò n al pran palè a. Wè e palman an m pran. Sèt fwa si n anonse tout militan ki gen, tout jèn ki gen an, fò n al pran palè a pou n al mete dinozò 7 tèt sa deyò. Gwo koze. Epi n ap koupe tout tèt yo nèt wi, nou p ap kite anyen non. Gwo koze. Fò n derasine sa. Gwo koze, gwo koze. Ou pran palman, ou pral pran palè. Opyòm pou nou nan peyi a. Men peche ti jèn viv, se lanmò, se sa l kreye pou nou. Koripsyon, li fèmen lekòl, fèmen inivèsite. Kounye a la de jèn de nos jenès li mèt li lage nan men nou. Ok. Oubyen yon M4. Ok. Enben, Alexis Dave Schneider, ti, alyas Ti Rasta, ou la. M la jiska mentenan e m nan lit la, m ap goumen jiskobou, jiskaske, kòm yo te di m mouri, yo te dèyè touye m, bon mwen menm m pa mouri, m la, m nan lit la la jiskaske m mouri, pou m mouri o chan de batay. Ok, ok. Mèsi anpil, mèsi, m panse manman w tande mesaj la, e tande non, rele manman w fò, m pa konnen kote w ye a, fè moun al chache manman w pou l ka wè w. Manman m pa bezwen enkyete l, paske manman m konn ki moun li gen deja e l konn Ki pitit li gen? Ok men li enkyè paske lap mache nan radyo chèche ou e yè n te resevwa l la si w ka voye chèche li. Paske sèl mwen li gen kòm pitit. Ok. Fò l enkyè. Ok ok men fò voye chèche li pou l ka wè w pou l ka wè w. Li wè m wi. Ah li wè w. Maten an. Ah ok ok good ok enben ok dakò dakò e Schneider. Mèt Morin salye mèt Morin mwen. Salye tout gran militan yo, tout sa, tout, tout militan ou konnen k kanpe anndan radyo a e ki se militan vre, salye tout pou mwen, tout rasta voye Sen Pal ba li. Ti Rasta, kilè w pral nan palè a la? A, depi pèp la mobilize la nou pral kraze palè a. A nenpòt kèl moman la ka al kraze palè a. Palè a pa palman non. E a palman non. Palè a pa palman. Palè a pa palman. Li pa bezwen enben kijan m te fè anndan palman an. Enben. Palè a pa palman, enben kijan m te fè anndan palman pou m te rive la. Ok. Enben ok, mèsi anpil Schneider, mèsi anpil. Enben ok, m ap pase m senatè Kato. Ok, m nan pa bezwen pale a senatè la non. Enben, mèsi anpil, mèsi anpil. E bon, e Kato ka deniche kot misye ye a. Mèsi senatè, paske y ap chache l. Mèsi. Ok, m panse nou pran sann nou tap tande deklarasyon e Schneider. Antouka m panse ke son jèn gason, sa fè twazyèm fwa map di sa, misye plen avni devanl. Jwèt sa kap jwe la, m panse son bagay politik kap fèt. Imajine w, yon jèn gason 22 zan, manman w, wap viv a manman w, ou fè tout tan sa, jodi a 21 septanm, Bagay la pase 11 septanm, ou fè 10 jou deyò, manman w pa konn kote w ye, l ap mache nan tout radyo, donk li te menm nan Zenith, l ap rele anmwe l pa wè pitit li, depi aprè bagay la l pa wè pitit li. Pou gen kè, ou kache yon kote, ou pa janm di pèsòn, menm moun lakay ou pa di ki kote w ye. Premyeman, sa k fèt la, li fèt nan entansyon pou fè yon skandal. Menm jan w wè bagay sa ap fè bòz, tout moun ap pale de li. Mwen wè gon fanatik ki di ke sa fè l mal pou de modèl moun sa yo n ap pale kòmsi yon moun jis parèt konsa tout moun ap pale de li kòmsi se yon gran, se yon politisyen. Donk m ka konprann fristrasyon moun nan lè li wè se ti rasta, e medya ap pale de ti rasta ki t antre nan palman, donk se yon militan politik, m konprann fristrasyon moun yo. E nou kapab wè ke Don Kato etanke yon senatè, misye chita ansanm avèk ti rasta, e ti rasta anonse ke pwochènman li gen pou l rantre nan palè nasyonal. Donk lè jounalis la mande l palè nasyonal ak palman pa menm, misye reponn li di, Si l t antre nan palman an, se pa nan palè l ta rantre. M swete pèp la pran nòt e tout moun konnen ke rantre nan yon palè nasyonal al fè yon tèl dezòd konsa, nou konnen ki dega k ka fèt e bon. Men m panse ke sa k ap fèt la la, nivo politik la, donk jan nèg yo vle fè politik la, m pa wè l konsa, li pa bon konsa. Sa a se yon imaj ki trè lèd, ki trè trè lèd n ap vann la mezanmi. Imajine w, donk, m ka konprann, m ka konprann, m ka konprann estrateji nèg yo, men mwen, pou mwen menm, se use nèg yo ap use, yo mete piti a devan, y ap fè l fè yon bagay, fè tole, yon fason pou fè buzz, pou detounen atansyon moun. Nan yon premye tan, nou te pibliye enfòmasyon misye disparèt yo pa wè l, menm nou menm ankò kèlke zè, pa menm yon bon 6 èdtan aprè, nou pral di ke misye bèl e byen vivan. Donk, mwen, jan de tolalite sa yo nèg yo ap fè medya yo fè a, m panse ke li pa fè sans. Epi tou, jwèt politik sa a nèg yo ap jwe a, m panse ke politik la pa rive la. Betiz sa k ap fèt la, mwen menm m klarifye sa, m trete sa de yon betiz k ap fèt. Yon ti jèn gason, donk misye plen avni devan l, m panse ke fò misye mete l sou men l pou l pa kite yo mete l devan, pou l al fè yon seri de bagay, lè l viktim oubyen lè yon bagay pase pou nèg ap pase. Nan peyi sa jan nèg yo prale a yon ti jèn, mwen menm se konsèy ti jèn m ap bay, mwen menm se yon jèn gason byen ke anpil nan nou gen dwa pa konn vizaj mwen, men m se yon jèn gason, trè trè jèn, mwen trè trè jèn ok, m trè trè jèn, m pa yon pèsonaj aje. Donk sa vle di piti sa a, konsèy m te ka ba li, pa kite pèsòn mete l devan pou fè l sèvi kòm pon, pou itilize l pou l fè l al fè dezòd. Donk, antre anndan yon palman fè sa a, se yon dezòd li ye. Anonse ke ou pral nan palè, menm lè se yon bòz, se bòz k ap fèt toujou. Men se sa a tou, fò misye pa kite yo itilize l de movèz fason, paske manman l ap gen bezwen l, fanmi l ap gen bezwen l. Si l gon bagay ki rive l la, manman l ka rete l fou. Fò misye panse avèk manman l ki te mete l sou tè a. Fò l panse avèk fanmi l li genyen. Ou konprann? Donk, lè w nan politik oubyen w ap rantre nan politik, gen de bagay ou pa fè pou fè dezòd, pou koute moun ki ap mete w devan fè yon seri de dezòd, aprè sa po kase a pou w al peye l. Ou konprann? Antouka, e m panse ke politik lan pa rive jiske la, n ap vann yon imaj ki trè lèd. Antouka, prezidan Sena a, jan tout moun ap rele misye prezidan Sena, se prezidan yo rele misye, tèt chaje. Men Ayiti n ap pwone a, se ladann petèt nou te bezwen rive. Antouka. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt news.